ti refleksyon lè w di m sa. Sa m te di w dènyèman, Dani? Mesye a pa chita nan kay lan, m di w sa. Li pa chita nan kay lan. Li pa chita nan kay la, cheri. Kòman li pa chita nan kay la? Pale avèk mari w, cheri. Pale avè l, mete l chita, pale avè l. Se pran lari a, se pa sa ki solisyon an non, tifi. Mwen di w mwen pa pale avèk li. Mwen di w lè m pale ak mesye a. Pran lari a, se pa sa ki solisyon an. Wi, rete anndan kay la toufe. Lè w vini, ou pa ta tande m toufe nan kay lan, se lè sa a li t ap pi bon ke mwen menm m chèche lari a, m vin distrè m. Kite m di w sa m ap di w la non. Lè w vin bò lari a la, ki distraksyon ou jwenn la bò lari a? Mwen konsantre mwens, m chita, m gade pasan an, tou sa. Men lè m chita nan 4 mi an, nan kay lan, m pa alèz. Waw! Ebyen, sa m te di w yo, yo antre la, yo sòti la. Men ou pa konprann mwen tou non mwen menm. Kòman m pa konprann ou? M pale a mesye a, l pa tande. Bon, ou wè la, lòt semèn nan ou gen dwa pa t lakay la, la ou pa wè m. M bat bravo pou ou. Enben cheri m nan, si w wè se sa k nan tèt ou, m pa gen anyen pou m di w. Bon, an palan de sa, ou pa janm montre m mesye a non, ou pote m plent pou li chak jou. Enben, si m te nan kay la, m ta montre w li, bon m pa nan kay la, kòman m pral fè montre l? Enben, kanmenm yon bon jou, ou ta fè yon dine oubyen yon bagay kèlkonk pou ta fè m rankontre avè l kèlkonk. Si w ta envite l nan yon dine oubyen yon bagay, li pa ta ka pa la. E sa w di? M pa konn, antouka l pa la. Si dwòl, si pa aza, m pa konn ou ta pa t lakay la, ou wè l oke men m pa konn li p ap fasil pou kòmsi pou m òganize dine pou m mennen l non pwofesè. Pitit o, ou fè m sezi. Bon mwen menm, e ale m prale wi sè m nan. M prale, m prale, m kite w la chita la. Degaje w fè, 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 fè. Enben degaje w fè kòn tèt ou sòti mwen menm m ale tande. N a gentan wè. Degaje w tande. Wi, e mwen menm m pale avè w, m pale avè w, si w vle tande m w a tande m. Antouka, tchaw Dani, tchaw. Tchaw. Wi, m tande w, mèsi anpil, mèsi. Oh God, mezanmi, ala fatig. Oh. Gèt. E sa pwoblèm wi. Mete nan bagay sa la. Kot madanm mwen? Bebe! Se pou konsèy yo. Moun nan pa konprann nou, nou pa nan sitiyasyon pa konprann nou epi l ap vin pale anpil. M ale tande. E wè l te wè m bò lari a m al lakay mwen. Wi, yo ta vin pale anpil konsa. Cheri! Oh, kote madanm mwen pran la? Te m al gade si m. Se kouche, bon sa k pase? Oh, kot madanm mwen pran la? Apa l sòti, sa k genyen? Oh, madanm mwen pa janm fè sa non. Kèt! E, gon lòt bagay wi la. Depi otrefwa, madanm nan pede pale m de afè telefòn, men jounen jodi an, lè m leve l sòti, l pa di m. Genlè gon lòt, li gon lòt panse nan tèt li vre. Bon, li te di m konsa wi, bagay la pa p rete konsa si m pa chanje. Bon, m pa konnen sa k pase la. Bon, nou poko pale, nou poko konvèse pou madanm nan gentan sòti la, li pa di m, enben lòt level. Men bon, m chita la m ap tann li. Bon, li pa konn, bon, li pa konn sòti. M ap tann li pou l di m kote l t ale. Tann li vini, mezanmi. Bebe. Oh! Bebe, bebe kisa? Ki bò w te ye cheri? M te sòti. Ou te sòti kijan? Kijan sòti a? Ou pa janm fè m sa m al travay, m vin la m pa wè w, m rele w, m chache w nan chanm nan m pa wè w. Sa k pase la? Kòman? Sòti e sèlman pou ou l fèt? Sòti pa fèt pou mwen tou? Enben mwen menm m al travay cheri. Vin, vin, vin chita pou nou pale. Vin chita pou nou pale. M pa ka konprann. Chita pou nou pale. M pa konprann ou. Kòman w leve w sòti, ou pa di m anyen, ou pa di m B, ou pa di m C, kounye a la a, ou gentan pran yon lòt level. Ou kite m nan yon kay pou kont mwen, sa vle di mwen pou m rete chita, m pa ka sòti al distrè m nan lari a pran ti plezi m tou? Cheri, èske m pa konn kite w nan kay la deja? Kòman w pa konn kite m nan kay la deja? Depi otrefwa m wè w, ou gon yon lòt fason nan ou menm, m pa konnen kisa k nan tèt ou. Ou gon lòt bagay nan tèt ou. Bon, ou gon lòt bagay, m pa gon lòt bagay nan tèt mwen. Ou pran lari, telefòn ou nan men w, epi lè la. Kòman? M pa ka konprann. Kòman? Fè m konprann ou kòman ou pran lari, telefòn ou nan men w epi la, m pa konn sa k pase nan telefòn, m pa konn kote w te ye. Jan w pa konprann mwen konsa m pa konprann ou tou. Oh, apa w leve w kite m chita cheri? Men pwoblèm, men pwoblèm, bagay la kòmanse dezajere. Men m ap pale ansanm avèk li, li leve, li vire do l. Men kòmansman, se kòmansman sa. Oh! Tèt chaje. Me siento io. Eso son gomitas de Marbella, son blanditas. Son muy ricas, son muy buenas, hija. Yo sé que le van a gustar. Es sabroso. Esto, esos son calugones, valen 50 pesos. Calugas. Todo eso. Dos, cuatro, seis, 10. Ya, hija. Dos, tres, cuatro, cinco, siete. Eso, póngale bueno ahí. Ya. Ya ahí. Está bien, oh, ya. Muchas gracias. Gracias a usted. Chao. Chaito. Eso, no se. Non, m pa pran non. Mwen pa pran deja paske se pa premye fwa m wè la non. Dakò, mèsi anpil. Non, mwen ti jan prese, m p ap ka pale. Non, m p ap ka ba ou. Bon, m fèk rankontre avè w pou gentan gen nimewo tout sa. Men sa pa yon pwoblèm, jis pou n pale senpleman. Kisa w bezwen egzakteman? Bon, e ke ou se ayisyèn, mwen m se ayisyen. Sa vle di m pa wè sa yon gran deranje pou n fè ti pale. De tout fason, m pa telefòn mwen la, m pa. Silvouplè, fè sa non. Ou prale ou pa ban mwen nouvèl? Dakò, kòm ou ensiste epi m prese, m ap mete l pou ou, men m pa, se pa bagay mwen menm fè non. Ok. Ok, mèsi. Dakò. Bye. Pòte w byen, dakò? Ou menm tou. Didi men! Oh! Sa k ap fèt? Jackson, e ba nou n poze men. Poze? Yo di pa bay lamen w ap bay lamen w. Ou pa pran pou team nan non men. M pa pran monchè. Sa k ap fèt? W ap gade medam yo la men. Ah, m ap gade kote m jwenn kèk grenn la men. Monchè men, menm si la men. Ey, otrefwa pase men. Ou wè lè nou te fin pale a? M rive lakay la nòmal, madanm mwen. Sa l te di w menm? Sa madanm mwen te di w menm? Madanm mwen pa di m anyen ou konnen. Madanm mwen renmen m monchè. Pa gen anyen k pase, mwen ou menm, se ou menm ki k ap pale anpil bagay. Ey, otrefwa pase men. Ou wè, lè m al kouche. Kounye a, m sou entènèt la. Lè sa madanm mwen te al benyen. W ap gade yo? Ey, m wè yon ti grenn menn, m ap montre w li menn. Mwen t poze w, m ap ba w pa w la. M ap poze w. Ah, konsa ou di w ap voye nimewo a pou mwen. Poze w monchè, m ap ba w pa w la monchè. Men m la m ap tann ou menn, m pa dòmi, m ap tann ou. Kote l? Talè, talè monchè m di w, sa w genyen prese pase m nan? Kèt kote manzè? Men si tèlman chaje l pa ka wè yo non. Kibò w ap wè l la? Kote manzè ti album nan? Manzè voye yon foto ban mwen menn. Se tèlman chaje. Li pa ka wè yo non. Wè. Oh! Men li menn la. Kyèt! Sa w wè a menn wè. Tout! Ah monchè! Ou gentan gen nimewo l? Oh, li menm ki voye foto sa ban mwen wi. WhatsApp li wi. Sa w ap di la menn? Wè, wè se m jwe menn. Mwen menm, wè, wè madanm nan, m di madanm nan poze l. Mwen menm ti, ti sa yo m ka jere yo. Madanm nan tou pa ka bay back chat menn. Sa a wè l gen yon bak la monchè. Non, non, sa an fò, men anba l. Oh! E, wè men youn ankò, wè. Men, e sèl sa yo gen sèlman? Men, wè sa? Ah, tou ban m nimewo a kounya monchè. Sa, wè sa, sa, sa w panse? Ba, wè sa? Sa ou met ba ou l? Ban m nimewo a non. Monchè, men pa gen pwoblèm non. Mete, met, ban m telefòn nan. Men mete, mete. Te m tou voye WhatsApp li ba ou monchè. Oh, sa pa anyen monchè, ou m ap tann monchè. La m gentan voye l ba ou wi. M gentan voye l, m gentan sou kontak ou. Tout sa k pase m ap fè w konnen, m ap met may. Ah monchè, ey, baz, fò w jere l. Ah bon m di. Medam sa yo, medam plezi yo ye fwa. Tout sa l fè m, tout sa l di m konnen. Ey. Pa gade sa non, antre nou menm. Monchè, wè m ap di w yon bagay mwen m pa rantre paske m te wè w la. E kòm m tou ba w nimewo a ou menm tou rele l. Depi w rele l, di konsa se Enòk ki voye w. Enben oke. Ki kote w ap fè la? Non, m ap desann mwen ou menm. W ap fè bò isi? Wi, m ap fè bò isi, m prale. Pa gen pwoblèm non, baz. Enben oke. N ap wè nan travay la demen. Non, demen si Dye vle n ap wè. Pa gen pwoblèm. Ey, fò w jere manzè wi. Non, depi tout sa pase, m ap di w. W ap ka jere l? M ap jere l. Mwen menm, pa m nan m ap jere l, monchè. Ah, dakò. N ap pale. Baz. Ya. Oh, sa k mennen w la? Ah, depi avan lè m kite w sou plas la, lespri m vrèman boulvèse deja, m te pa ka la, mwen genlè w te fache. M santi genlè m te ale twò lwen. Sa vrèman boulvèse m, m di fòk mwen pase kote w la la a. M kapab vin ekskize mwen, paske m pa t panse sa t ap fè w fache nan tout fache, paske m panse se yon konsèy m t ap ba ou. Non, m pa t vrèman fache ke sa non, byen ke sa. Sa pa m pa t fache nan nivo ke w konprann. Enben, m vini pou m mande w eskiz kanmenm paske ou konnen. E an palan de sa, kòman sa ye aktyèlman, tout bagay anfòm? Nou la, nou gen la toujou menm jan. Lè m te fin deplase sou plas la, m te vini, m te jwenn mesye a. Epi lè jwenn li la, ou pa fè ti pale avè l, tou sa. Non, e li menm ki t ap pale avèk mwen, ki t ap di m ke kote m te ye, tou sa. Mwen di m pa ka pa soti, li menm si l soti, mwen m pa ka pa soti non mwen menm. Ah non, tout sa pa oblije. Epi briskman m leve paske sa l ap di m yo pa t enterese m. Ah monchè, non sa pa ladan l menm lè m pa vle ale twò lwen non paske m wè avan w te fache men sa pa ladan l non annik leve kite chita fè w pale avè l. Jan l pale avèk mwen sa vle di m pa gen dwa soti, li menm li gen dwa soti m pa gen dwa soti mwen menm. Ou kòmanse pran yon lòt level madanm. Oh m gon istwa pou ou talè, sa w bwè la a? Ah nenpòt sa w ban m mwen poko konnen sa refiz m ye. M gon news pou ou. Degaje w vin ban m news la. Sof ke m pa vle w fache ankò non. Non, pa rantre twò fon. Pou m pa fache ankò. Oh, yon ti konsèy m ba ou, m wè w gentan fache, mezanmi. Hey, m sezi. M sezi wi. Lè m rive bagay la vrèman ban m pwoblèm. M pa p pran anpil non. Ki mirak, jan m konnen w se yon moun ki bwè. Ah, m pa bwè twòp bagay pitit. Li fon, li fon li al bwè te bagay glase sa, ou mete twòp anndan la. Ala konsa la m pa ka pale la. Wi, di m non pitit. M kontan. Hum. Kisa w rankontre la menm? Yon ti bèl ti gason pitit.